Kisa premye nan 10 kòmandman yo ye? Èske se A, pa vòlè? Èske se B, pa touye? Èske se C, piga nou gen lòt Bondye pase mwen menm sèlman? Èske se D, renmen youn lòt? Se C, piga nou gen lòt Bondye pase mwen menm sèlman. Foto sa nou wè tout moun la k ap sèvi, k ap louwe on fo zidòl, yo fè on imaj avèk li pou moun yo te ka louwe l. Men nou wè twa moun ki kenbe fèm pou pawòl Bondye an, yo rete ansanm nan pawòl Bondye, yo pa mete tèt yo anba pou yo te ka louwe imaj sa, sa se on fo zidòl, menm jan se pou nou fè menm bagay lan e n ap gade jan nou ka gen lòt Bondye nan kè nou oubyen nan lavi nou, e Bondye rayi sa anpil. Se pou nou ret avèk Bondye sèlman oubyen nou p ap wè anyen rive ki bon nan lavi nou an. Kounye a nou pral gade kisa gen lòt Bondye pase Bondye vle di. Nou konnen gen move lespri nan monn lan, men sa pa vle di nou dwe louwe yo. Oke? Nan Bib lan, anpil fwa pèp Bondye an te toujou dezobeyi kòmandman Bondye. Nou wè Abraram te obeyi yo, men pèp Izrayèl lan ki te vin nasyon ki te soti nan Abraram, yo pa t toujou tande, e n ap wè kijan sa afekte nou nan lòt leson k ap vini, men konnen sa, li te afekte moun ayisyen avèk lòt moun yo ki nan menm nasyon avèk nou, tout nan monn lan. Sa se pou yon lòt tan. Oke? Men, toujou te gen yon ti kras nan Izrayèl ki te obeyi Bondye, e menm jan nou ka menm sa, nan tout monn lan gen moun k ap fè mal, men nou menm, nou ka ti kras lan ki te toujou ret fèm avèk pawòl Bondye, si nou konnen sa pawòl lan di. Oke, fò nou sonje sa. N ap gade ki jan moun yo te obeyi e moun yo ki pa t obeyi. Anvan nou gade sa, gen de jan ou ka gen lòt Bondye pase Bondye. Moun ki sèvi fo zidòl, sa se move lespri yo ke yo mete devan Bondye e aksepte yo kòm Bondye yo. Sa se yon bagay ki trè move. Oke? Apre sa, dezyèm jan yo fè sa, se yo fè oubyen yo sèvi fo zidòl lè ou panse oubyen ou vle yon bagay plis ke ou vle panse sou Bondye oubyen plis ke ou vle konnen Bondye. Lè ou fè sa, bagay sa vin yon fo zidòl pou ou. Nou pa sipoze fè youn nan bagay sa yo. Jodi a nou pral gade istwa pitit Levi yo. E nan istwa sa nou pral gade kijan moun yo ki te sèvi Bondye toujou gen plis pouvwa e plis siksè e plis lapè pase moun yo ki t ap sèvi fo zidòl yo. Moun yo ki t ap sèvi fo zidòl yo, tout bagay te rive mal pou yo avèk tout fanmi l yo. Oke, sonje sa. Anvan nou fini, nou pral gade istwa pitit Levi yo e nou pral wè jan fanmi sèlman pa ka fè nou sèvi Bondye ansanm, paske Moyiz te soti nan branch fanmi pitit Levi yo. E nou wè sa, anpil nan yo te renmen Bondye anpil e yo te obeyi l, menm yo te touye pou li lè li te mande yo fè sa. Men, te gen plizyè fwa ankò nan Bib lan yo pa t obeyi Bondye. Sa vle di, menm lè lòt moun ap fè dezobeyisans, se pou nou menm konnen relasyon nou gen avèk Bondye e pou nou pa janm, pa janm dezobeyi. Oke, e menm kan nou tonbe, nou gen Kris pou nou ka vin bò kote Bondye ankò, men nou sipoze wè si nou ka viv san peche menm lè nou peche oubyen nou tonbe nan peche. Ok. Istwa pitit Levi yo. Nan dezè a, menm tan Moyiz te monte mòn lan pou kont li, li te pale avèk Bondye pou 40 jou ak 40 nwit. Li t ap pale avèk Bondye, li pa t gen pyès lòt moun avè l, sèl li menm avèk Bondye. Nou menm, sèl, menm jan, fò nou gen yon plas sekrè pou nou menm avèk Bondye, nou ka pale, nou ka nou kominike. Ok? Se lè sa Bondye te bay 10 kòmandman yo. Nou konnen premye kòmandman an, kòmandman an se pa gen lòt Bondye sof mwen menm. Ok, nou te gentan li sa. Ok, n ap gade nan Egzòd 24, vèsè 1 ak 2, epi n ap li 24 tou. Ok, Egzòd 24, vèsè 1. Apre sa, Bondye di Moyiz, Monte sou mòn lan bò kote m ansanm ak Arawon, Nadab, Abiyou ak 70 chèf fanmi pèp Izrayèl lan. N a rete yon distans, n a bese tèt nou jouk atè pou n adore m. Fò nou adore Bondye, oke? Nou pa ka adore pyès lòt bagay sof Bondye. Vèsè, eskize m, chapit 24, vèsè 2. Apre sa, Moyiz va pwòch pou kont li, l a vin bò kote m, piga lòt moun pwoche. Pèp lan menm pa pou monte avè yo. Pandan Moyiz te sou mòn lan, pèp lan te fè yon fo zidòl. Bondye di l konsa. Egzòd 32. Lè pèp lan wè Moyiz te rete lontan sou mòn lan san li pa desann, yo sanble bò kote Aawon, yo di l konsa, A, debouye nou fè yon lòt bondye ki pa mache devan nou, ki pou ba, eskize m, ki pou mache devan nou. Paske nonm yo rele Moyiz la ka li, eskize m, Moyiz la ki te fè nou monte soti nan peyi Lejip lan, nou pa konn sa ki rive l. Arawon di yo, Retire tout zanno lò ki nan zòrèy madanm nou yo ak nan zòrèy pitit fi ak pitit gason nou yo, pote yo ban mwen. Konsa, tout pèp lan retire zanno lò yo te gen nan zòrèy yo, yo pote yo bay Arawon. Arawon pran zanno yo, li fon yo, li koule lò an nan yon moul, li fè estati yon ti towo bèf. Pèp lan di pèp Izrayèl, Men Bondye nou an, se li ki te fè nou soti kite peyi Lejip lan. Arawon wè sa, li bati yon lotèl devan estati ti towo bèf lan, epi li di yo, Demen m ap fè yon gwo fèt pou Senyè a. Nan demen maten, yo leve byen bonè. Yo touye bèt, yo boule yo nèt ofri bay Senyè a. Yo touye lòt bèt tou pou di l mèsi. Apre sa, pèp lan chita, yo manje, yo bwè. Lèfini, yo leve pou yo pran plezi yo. Lè sa a, Senyè a di Moyiz, Ale non, ou mèt desann, paske pèp ou an, pèp ou te fè monte soti nan peyi Lejip lan, gentan deraye, yo lage tèt yo nan bwa. Yo gentan kite chemen mwen te mande yo swiv lan. Yo pran lò, yo fonn li, yo fè estati yon towo bèf, yo tonbe fè sèvis pou li, yo touye bèt ofri ba li, epi yo di pèp Izrayèl lan, Men Bondye nou an, se li ki te fè nou soti kite peyi Lejip lan. Egzòd 32, vèsè 25. Moyiz wè pèp la te fin dechennen, paske Aawon te lage brid ba yo, yo te lage kò yo nan sèvi zidòl. Sa fè yo pa t anyen ankò devan lènmi yo. Moyiz kanpe nan pòtay lakou kan an, li pale byen fò, li di: Tout moun ki pou Senyè a vin jwenn mwen. Se konsa tout pitit Levi yo vin jwenn li. Li di yo: Men Senyè a, li menm ki Bondye pèp Izrayèl lan di: Se pou nou chak pran nepe nou, mache nan tout kan an, depi nan pòtay sa a rive jouk lòt bò a. Touye mezi moun ki tonbe anba men nou, kit se frè nou, kit zanmi nou, kit se zanmi nou, osinon vwazinaj nou. Pitit Levi yo fè sa Moyiz te ba yo lòd fè a. Jou sa a, te gen 3000 moun konsa nan pèp la ki te pèdi lavi yo. Moyiz di pitit Levi yo: Jodi a, avèk san pitit gason nou yo, avèk san pitit gason nou yo ak san frè nou yo fè koulè a, nou mete tèt nou apa nèt pou sèvi Senyè a. Se poutèt sa tou, Senyè a pa manke ban nou benediksyon l jodi a. Nan demen, Moyiz rele pèp la, li di yo: Nou te fè yon gwo peche, men kounye a, mwen pral monte sou mòn lan bò kote Senyè a, m a wè si m ka jwenn padon pou peche nou an. Nou wè nan istwa sa, menm lè tout nasyon an te peche, anpil nan yo te ka peche paske yo te pè sa lòt moun yo te pral fè yo si yo pa t fè lwanj pou lòt zidòl lan. Oke, men fò nou kenbe fèm nan lafwa avèk Bondye. Nou wè pitit Levi yo, Bondye te kontan te gen yon ti kras ki te rete avè l, e nou wè Moyiz di pitit Levi yo, Bondye te pral ba yo benediksyon l kanmenm. Sa vle di, si nou te gentan antre nan louwe fo zidòl, bagay sa yo, nou ka repanti kounya, e nou ka jwenn benediksyon Bondye gen pou nou kanmenm. Men sonje sa, branch pitit Levi yo te kenbe benediksyon sa, menm pou toujou. Bib lan di, lè Kris vini ankò, benediksyon sa ap rete avèk yo kanmenm. Gen kèk moun nan Bib lan benediksyon sa rete. Abraram, David, pitit Levi yo, avèk yon ti kras ankò. Men sonje sa, paske fò nou sonje louwe oubyen fè louwanj pou lòt bagay, Bondye rayi sa anpil. Men si nou ka repanti, nou ka vire kè nou vin jwenn Bondye, nou gen chans. Sonje sa, sa se premye kòmandman Bondye bay pitit Levi yo. E si nou rete fèm avèk sa, n ap wè pèp nou ap vin pi wo, n ap vin pi rich, n ap gen plis lapè nan peyi Ayiti an. Oke? Epi, lè Kris vini, pèp chwazi l ap anwo ankò. Sonje sa, m priye pou nou tout chak jou. M kenbe nou nan kè m, nan priyè m avèk Bondye. M konnen Bondye tande sa, men fò nou tout vin ansanm pou nou ka repanti kòm yon gwoup, kòm yon nasyon, kòm yon pèp. Oke, Bondye beni nou tout. N ap wè e samdi an k ap vini, e n ap vini avèk yon lòt leson. Bondye beni nou. Oke. A, anvan nou fini tout bon, bon m mande nou yon dènye kesyon pou m gade èske nou t ap tande byen. M fèt sot di repons lan, n ap gade si moun yo t ap tande byen, oke? Dènye kesyon se, ki branch fanmi te fidèl ak Bondye e te touye moun yo ki te sèvi fo zidòl yo? Èske se A, Jozèf? Èske se B, branch fanmi Levi an? Èske se C, Arawon? Oubyen èske se D, branch fanmi Dan? Dan? Repons kòrèk se B, branch fanmi Levi an. An nou fè menm jan ak yo, an nou aprann leson ki te bay jodi an, an nou sonje fò nou gen anpil fwa nan Bondye, an nou ret fèm avèk li nan kòmandman li yo, sonje premye kòmandman sa e aplike l nan lavi nou. Menm lè gen yon bagay nou bezwen oubyen nou vle, pa met bagay sa devan Bondye e wè e gade jan li beni nou, menm jan li te beni Abraram, menm jan li te beni David, menm jan li te beni branch fanmi Levi an. Oke, Bondye avèk nou. Nenpòt lè yo vin ak tenten Ayiti, n ap di, n ap di, n ap di, n ap di. Tann yon segonn, poukisa se sou yo n ap depann? Poukisa afè yo n ap defann? Nan peyi nou afè yo n ap vann. Pou mwen sa p ap janm fè pyès sans. Konbyen tan nou p ap aprann? Lè m ap mache nan peyi m gade m wè bèl chokola. Men yo pa menm konnen sa. Sa m ap pale li nan chak reklam.